Bonjou, bonswa, sa depan lè w ap gade videyo sa. Gen anpil moun ki t ap mande mèb ki sèvi deja, ebyen men kèk mèb ki sèvi deja. Sa vann 1600 riyais, tab, chèz, tout ansanm. Men yo se yon bèl jetab li ye. Li gen 6 chèz. Sa se yon bagay yo met vèsèl, Ayiti yo rele yo vèsèl li ye. Men ni, ou mete manje, ou ka ranje manje, ou ka ranje epis, ou ka ranje sa w vle ladan l. Vèsèl, gode, kiyè, tout bagay, gen tiwa tou, tout bagay ladan nèt. Li vann 700 riyais. Sa se yon frijidè ki itilize deja tou. Men ni la, li vann 1100 riyais. Men se yon gwo frijidè. Men ni. Men tankou ou menm, si w ap vini, oswa w la deja, pito w achte yon bagay nèf, ou konnen bagay la nèf, lè w ap revann, ou revann nan yon bon pri. Sa vann 720 riyais, sa se yon frijidè tou. Anndan l pa twò fin nòmal, fin bèl. Men anba a, m te bay misye pri pou li, li di m te ka bay yon 500 riyais, yo t ap ban mwen l. La a se yon lòt jetab ankò ki itilize deja. W ap gade yon ti mak sou li la a. Men ni, yon bèl jetab, li gen 6 kouvè, li vann 1250 riyais. Men si w bay pri, si w fè pri a moun nan, y ap ba ou l. Sa a se yon kanape. Men kanape a. E pri l sou li la. Sa vann 2600 riyais. Yon kanape ki itilize deja. Men si w bay pri, ou pale avèk moun nan, y ap jere w. Sa se yon fou. Sa vann 250 riyais. Yon bèl fou li ye. Men ni. Yon bèl fou. Sa se yon lòt ankò. Ay, fou sa yo demontab, ou ka annik pran sa k anlè a, kote gen bagay pou mete chodyè ba, ou annik pran l. Mete nan yon gwo valiz, gwo malèt, gaz kole. Ay, se yon bagay ki demonte. Senpleman ou fè aranjman pou mete l chita. Sa vann 300 riyais. Sa itilize deja. Sa tou se yon fou ki itilize. Sa vann 350 riyais, yon bèl fou. Sa se frijidè ki itilize deja tou. Tankou si w achte sa, men yon frijidè itilize an eta nèf. Tankou moun nan pa itilize l anpil, y ap revann li ba. Sa w ap peye 12 fwa 140 riyais. A pito w achte yon frijidè nèf ou fini. W ap jwenn yon frijidè nèf, menm mak la, nan pri sa yo. Men ni anba li. Sa e bagay dezyèm men, twazyèm men, katriyèm men. A yo p ap janm di w konbyen moun ki itilize l deja. Men tout anndan la. Sa se kote genyen pandri. Sa ankò se kote pou mete, sa se yon pandri pou mete bagay veso, gode, vè. Men yonn ankò. Sa a se yon pandri ki la. Men yonn ankò. Sa a vann 440 riyais. Si w al achte l tou nèf, w ap peye l yon mil konbyen riyais. Men li an eta nèf la. Men yonn ankò, sa vann menm pri a. 440. Ay moun yo se nan bagay sa yo met veso, yo met yon seri de bagay, manje. Men ni. A leta dezyèm men. Sa se yon machin a lave. Sa gen, sa peze 8 kilo. Yon gwo machin ki la, li fè tout bagay, li seche rad, li fè tout bagay nèt, yon dezyèm men. Ay gen anpil moun ki t ap mande m te fè yon videyo de bagay dezyèm men pou yo, enben men ni. Sa se 8 kilo. Pri li 400 riyais. Men frijidè ankò. Yon ti frijidè la, sa vann 650 riyais. Ou wè gen kraze anlè a. Pito w mete sou li, ou mete yon 400, w achte yon frijidè 1000 riyais, ou fini, w ap jwenn yon bon frijidè nèf a 1000 riyais. Men ni. La a se yon lòt gwo frijidè ki la ankò. Men frijidè a. Sa se anba. Kote pou met bagay yo. W ap gade tout bagay sa yo la, gen nan yo kraze. Si w achte l, fò w ta achte yon bagay nan nèf pou w mete anndan l, paske bagay sa yo kraze yo menm. Pou met ze, pou met fwi. Frijidè m sot montre nou, li vann 1000 reyay. Gwo frijidè a. A yon lòt ankò, Electrolux. Sa pa twò lèd li menm. Sa m ap montre w la, se bagay ki itilize deja. Paske gen plizyè moun ki te di pou m fè yon videyo, m fè videyo a pou yo, men ni sa vann 1000 reyay tou. Men ni, men yo la. Konsa tou, ou ka ba yon 650, 700 reyay pou li, yo ba ou l. Men tout bagay sa, fò w konn pale, fò w bay moun nan may, ou konn pale. Men Ayiti, moun nan Ayiti, moun nan ka mande w pri pou yon, lè w al nan pèpè, moun nan mande w pri pou yon jean sa, li mande w 1000 goud, ou ba yon 600 goud, 700 goud. Selon jan w pale ak moun nan, y ap ba ou l. La se yon je chèz ak tout tab, men ni. Sa vann 490 reyay. La se yon seri de ti fou ki itilize deja. Sa vann 430 reyay. Men yo la. Sa vann 290 reyay. Sa vle di Brezil, si w vin Brezil, ou gen yon bon 2000, 2500 reyay nan men w, w ap ka achte anpil bagay pou w met anndan yon kay. Anpil bagay w ap ka achte. W ap ka achte kabann, frijidè, fou, microwave. Paske gen yon bann chodyè tou yo vann nan pèpè, bagay pou fè sòs pwa. Sa vann 180 reyay, microwave sa. Tankou moun ki konn koud yo tou, ou ka achte machin sa. Se yon machin ki vann 480 reyay. E machin sa yo sèvi ak kouran. Yon televizyon ankò, sa vann 270 reyay. Televizyon sa yo Brezil prèske pa sèvi paske kounye a la Brezil tout televizyon e dijital. Mon radyo, nèg ki renmen fè son yo. Sa vann 180 reyay, sa tout spikè. Pran CD, gen kontwòl, gen tout bagay. Sa se yon pandri pou mete rad. Sa se yon gwo pandri ki la. Li vann 490 reyay. Pandri sa, si w t al achte l nan yon lòj tou nèf, ou t ap peye nan 2500 alèz. Men yon lòt ankò. M pral montre nou pri sa. Sa se yon gwo pandri. Sa vann 1100 reyay. Sa a leta nèf tou. Kanape sa n ap gade la, dam nan di li vann 800 reyay. Sa se yon matla. Matla vann 350 reyay. Sa se bèso pou timoun. Ay, medam ayisyèn yo fè anpil timoun isi. Ou ka achte ti bèso sa. Li vann 260 reyay. Ay, medam yo pa rate yo menm. Anpil fi depi yo vin isi, yo tou gwo vant. La a se yon pandri ankò a tout bèl vit, bèl bagay. La a se yon fou. La a se yon fou. Sa a ou ka achte li vann 250 reyay. Gen moun ki fè pen, gen moun ki fè pate, gato. Sa ka fè yon pakèt bagay. Ou mete vyann anndan sa a. A yon fou elektrik li ye. Fè yon pakèt bagay. Sa se yon kabann tou ki itilize deja. 1200 reyay. Men kabann nan. Kabann nan, 1200 reyay. Kabann box pou 2 moun. Yon bèl kabann. Itilize deja. Men si w ap peye l lajan nan men, y ap ba ou l pou yon 1000 reyay. Oswa yon 900 reyay tou y ap ba ou l alèz. Men fòk ou peye cash. Men si se ak kredi w ap pase katon an, y ap fè w peye l 1200 reyay alèz. Men li la. A, yon ti sofa ki la. M pral montre nou pri a. Sa vann 280 reyay. M twouve sa twò chè anpil. A, ti bagay la byen ba sèl grenn sa. E gen kote, gen yon seri de moun lè y ap vann bagay yo. Lè se nan men moun nan k ap vann bagay dezyèm men w achte. Tankou m gen kay mwen la, m ap vann bagay yo, m vann li pi ba pri ke moun sa yo k ap vann nan lòj. Ay, moun ki vann nan lòj la, li menm yo repare yo, lave yo. E sa k fè yo fè w peye l pi chè. La a se yon pandri ankò, sa vann 510 reyay. Sa se yon bèl pandri. 510 reyay. Men ni, li gwo nèg, li bèl anpil, men ni. Men yo, se sa nou t ap.